Hello YouTube, nou konn sa l ye, nou konn sa l ye demen Sofia Soko, sa k ap fèt, sa k regle, sa tonbe, sa k poze. Jodi a m vin pale de papa ki toujou ap fè bagay avèk pitit li an. So guys, m pap rete, just gade videyo a, epi n ap di m kisa nou panse de videyo a, paske mwen m ap bay opinyon pa m aprè videyo a, m ap bay opinyon pa m kisa m panse de videyo a guys. Pale, konbyen fwa papa w kouche w? M pa sonje. Plizyè fwa. Wi. Men èske w konn, m fè dwa wi. Non, mwen premye fwa e te kite m kite pou m Ale, kenbe la. Ou mèt pase wi. Mèsi. Dakò wi. Avanse. Pale, mèt pou w pale. Avanse sa pi pre. Pale. Kòm se pa yon de mwa? Wi. Ok, premye fwa kòmsi sa te fèt, m etonan m ki te fèl, men m pa kòmsi bay san, m pa ka konn kòmsi kiyès moun ki pèdi m ak kiyès moun ki pa pèdi m. Ok. E papa w? Plizyè fwa sa fèt. Plizyè fwa. Wi. E jodi a, sa l sot fè w? Menm bagay la. Ki bagay? Menm sèks la. Ki sa l sot fè w? Kòmsi nou te Pale byen pou w konprann. Kòmsi nou ale anlè an. Kounye a yo di pou l fè yon bagay pou mwen, kounye a yo esplike m, yo di m men tan, men tan. Kounye a menm lwa di konsa, pou l pa panse li gon bagay avè m, men sa pou m fè, men sa pou m fè. Kounye a m di e vre, li di wi. Kounye a li pa jan di m sa, m di l wi. Li kouche w? Wi. Li viv avè w? Wi. Ok. Lapawòl pou w Dora. Bon, m konsyan, David, pitit la se pitit mwen li ye. E pa plas mwen, m pa t dwe viv avè l. E m viv avè l vre, konsyan, m mande nou tout padon, m mande ni tifi a padon tou. Kèlkilanswa, kèlkanswa nenpòt sans tifi sa li menm, kèlkanswa kote m ta wè l, si m ta kouche l ankò Bondye ta dwe peri m sou plas. Men, ok. Pou m asèpte sa pou mwen menm, pou m pa renmèt lajistis videyo sa, pou pa mache sou ou pou arete w. Kisa w ap fè pou tifi a depi demen si Dye ve pou semèn nan? Kisa w ap ranpli pou li? M ap ranpli, m ap ranpli, e m gentan kòmanse ranpli pou li deja. Kisa w kòmanse ranpli pou li? Ale m achte, m achte bagay pou li, sèlman, mwen menm sèlman. Kisa w achte a? M achte yon tèren pou li. Nan ki kondisyon w te achte tèren sa? Pou sa w te konn fè l? Bon, sa vle di ke kounye a m te ka fè yon bagay, kèlkonsa w te granmoun, ou te ka fè yon bagay nan mal konprann. Kèlkonsa w te granmoun, ou te ka fè, m pa achte l paske se pitit mwen li ye. E anfwa l Bondye, mwen menm m leve nan mitan jèn fi mezanmi. Bagay konsa pa t janm konn rive. Men sa k fè l arive rive w kounye a, paske se pa premye fwa, se plizyè fwa sa fèt. Kòman sa fè fèt? La, mwen menm, sa vle di, mwen m bon moun ki chofe nan fi, David. Wi, men w pa chofe nan fi. Èske lè w ap kouche pitit ou a, kòman w santi w? Sa fè m mal, David. Li pa fè w mal. Li pa fè w mal. Si l te fè w mal, ou pa t ap kontinye fè l. David. Ou pa wè w. M koupab. Ou pa wè w gate avni ti pitit la. M gate avni. Men, tande. Ok, se nou k konn sa. David, tande byen. M gate avni. David, tande byen. M pa t dwe bat li. Kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe cheri. M pa t dwe bat li, David. M mande w padon pou m a tout sonson pase mwen menm, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. M mande nou tout padon, eskiz. Tande byen, m mande nou tanpri papa m yo. A s on fèy kouvri sa pou mwen kòmsi e papa mwen te ye. Paske ou konnen, Sonsonn konnen, bagay sa. Ou ka esplike m poukisa m fè videyo sa? Sa vle di ke si yo fè m al rele lajistis. Pale byen. Si yo fè, fè tèt mwen m al fè manda pou. E pa gon moun ki ka di m al fè manda pou. Wi, si w vin fè manda sa, mwen menm pou m ka renmèt lajistis videyo sa ou te fè, ou te fè ansanm avèk ke tifi a ou vyole a kòm pitit fi w. Se sa k fè mwen menm David. Gade nou, gade lòt nan je. Pou, se sa k fè mwen menm David. Elouse gad papa w nan je. Se sa k fè mwen menm David m fè videyo sa pou nou, se poutèt ke si w ta al rele m nan leta, yo ta di w konsa ke al rele m nan leta, mwen menm ke pou m ka parèt avèk de prèv, men sa w te di, men kijan w te pale, men figi nou, epi wi ou kouche pitit ou. E pale wi. Wi, wi, wi. Wi ou kouche pitit la. Elouz. Fè l repete sa David, pou l pa pran telefòn nan. Wi, ou kouche pitit ou a. E ou menm Elouz, wi, papa w kouche w. Wi, papa m kouche m. Plizyè de Videyo sa a rive fèt, se yon papa ki vyole pitit li. Si yo al rele m nan lajistis pou m parèt Si sa ta rive lajistis, ou menm lajistis k ap gade videyo sa, w a konn kijan pou trete sa ou menm. Paske ou wè, ou tande. Men pitit fi a. Men pitit fi a. Bèl demwazèl ki laj ankò? Ki a 21 an, li rele Elouz. Epi. E sinyati w? Misye. Elouz Dora. Kouche pitit sa a, donk se plizyè fwa pou jis li rive nan laj li rive a. Epi filme papa a, men figi papa a ki fè. Sa se papa a ki fè aksyon an, ki komèt koz la. E laj ou Dora? Mwen gen 44 an. Li a laj de 44 an. Se pitit li. Se pitit li a. Li arive vyole la. Anben oke se mwen menm David, chèf brigad nan Bayilòd ki arive fè videyo sa a, anben si moun sa yo ta rive dan lajistis, m ta sipoze ke pou gen prèv, pou gen prèv devan yon jij de pè ni devan komisè, paske mwen menm. Ok, opinyon pa mwen sou videyo a guys, sou videyo papa ki vyole pitit li an. Ok, pitit la di konsa, li pa konn kiyès ki pèdi li. But sa vle di li te avèk papa a tou, papa ap fè kadejak sou li, epi tou li gen kèk ti mennaj arebò tou. Dezyèmman, ok, li pa konn kiyès ki vyole l. Pou papa pa gen kè pou l di konsa, wi li fè bagay avèk pitit lan. Kijan de papa ou ye? Esplike m. Kijan de papa ou ye? Epi tou, ban m di w yon bagay. Ayisyen, pèp ayisyen, lè n ap filme yon videyo konsa, yon bagay konsa fèt, pa avili jèn fi an. Pa avili figi jèn fi an. Sa di nou fè, nou sal figi ti dam nan anpil. Nou ka avili papa ki fè krim nan. Ti fi a pa fè krim, se papa ki fè krim. Pou ki rezon nou oblije avili vizaj jèn fi sa? Pou ki rezon? Nou konn kijan nasyon nou an ye deja. Ok? Ok, papa te fè bagay la avè l, nou byen pote sa lajistis papa ka kanpe avèk sa. Nou pa t sipoze avili vizaj ti demwazèl la. Nou te sipoze avili vizaj papa kòm yon kriminèl ki fè aksyon sa. Dezyèmman, èske ti pita pa gen manman? Èske manman l pa okouran nan sa k ap fèt la? Pou yon ti demwazèl a de 21 an, pou w konnen men nèg sa se papa w li ye e pou w toujou asepte granmoun sa ap kouche ansanm avèk ou e papa w li ye. Ok, si w gen mennaj, ou gen yon lòt moun w ap vire, poukisa w oblije asepte papa w ap toujou kouche avè w? Papa sa, e sa vle di lè nou gen pitit fi, nou pa fè l konfyans avèk plizyè moun nou pa konnen. Ok, papa ki rive fè aksyon sa, papa sa vrèman mechan, li vrèman mechan. Ok, men sa di kwa si se yon chèf brigad li ye. Ok, yon bagay rive konsa, pote l bay lapolis. Pa jès rekòde yon moun, lage l sou Facebook la konsa pou tout moun ap wè vizaj ti demwazèl la. Li vin pat yon wonte pou li. Nou konn kijan ayisyen, yo toujou pran yon mo fè l tounen yon jouman pou moun. Nou pa t sipoze pran vizaj ti demwazèl la pou n avili l konsa. Pou mwen sa se opinyon pa m. Ok, sa se pa m mwen, m bay pa m nan, li pa t sipoze avili vizaj jèn fi an. Mwen menm yon moun ta fè pitit mwen sa, m ap rele w nan lajistis. Paske si w vin konnen pitit mwen rive nan sitiyasyon sa, pa avili vizaj pitit mwen. Nou pral nou pral nan bagay sa nan leta, nou pral nan leta avè l pou yo arete papa, pou papa ka pran prizon, pa vin avili vizaj pitit mwen an sou Facebook kote tout pèp ap wè. Wi yon bagay papa fè, yon bagay papa t sipoze fè, papa se mechan papa ye. Si nap avili, nap avili vizaj papa. But ti dam nan pa t sipoze avili vizaj ti demwazèl la. Papa a mechan anpil pou sa li fè a, kòm on papa. Apre yo mande l èske l kouche ti pitit la, li ouvè djòl li di wi li fè l vre. M konnen ou fè l, but ou sipoze di ou fè l paske tout moun ap gade ou fè l. Epi tou mande kisa l ap bay pitit li fè pou pitit lan. O l achte yon tè pou pitit lan. Si w gen yon papa, li pa t vle kanpe avè w, ede a ede w nan tout pwoblèm ou genyen. Met, met, ou mèt tou mache bouda w ap fè pòs pa papa sa pa la pou l ede w. Si se lè, si se pou kouche pou l kouche w, pou l bon bagay, moun sa pa papa w vre. Li pa t papa w, si se yon bagay li bezwen nan men w. So, ton mwen bay moun ki fè video sa, ou pa sipoze fè vizaj demwazèl la parèt nan video a, paske se li menm ki viktim nan, se li menm papa a kouche an, se li menm papa, papa a kouche depi lè l timoun nan m pa konnen, depi lè l timoun nan l ap kouche, ti pitit la gen 21 an kounya. Nou pa sipoze pran vizaj li pou nou sal li konsa. Nou te sipoze mennen l bay lapolis. Paske nou pa polis, nou pa, nou pa kisa nou ye nan peyi a pou n ap pran vizaj yon jèn fi n ap sal li konsa. Wi nou ka fè video a, nou fè, pandan nou kenbe yo a, nou fè video a nou pote l bay lapolis. Nou pa sipoze pran videyo ti dam nan pou n lage l konsa. Men si nou ka lage videyo mesye a, nou pa sipoze parèt vizaj demwazèl la konsa, guys. Antou papa sa, antou yon moun ki aplodi avèk sa papa a fè a, yon gason ki ta aplodi avèk sa nèg la fè a, konnen l ap fè menm bagay la tou. Kot manman ti pitit sa? Atò pou papa koute papa ap avili w, papa ap kouche w depi timoun ka ou ka pa gen konesans, papa w ap fè l, ou rive a 21 an, sa sipoze kanpe. Ou sipoze fè l konnen se, e, pase se papa m ou ye, bagay sa pa sipoze ap fèt. But li kontinye ap kontinye, kontinye, kontinye ap fèt. Apre al yon kote lwa di l sa, pandan lwa vin di l sa, tout bagay pran lari. Papa sa merite prizon pa janm lage. Ou pa anyen ou fè pou timoun nan, menm pitit sa ou fè yon bon bagay pou li menm, pou arive ale nan fè bagay avèk ti pitit sa. Kisa ki gen nan peyi sa menm? Kisa k ap pase nan lemond konsa? Pou pwòp papa w ap kouche w ap fè bagay avèk timoun sa. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Pou mwen, domaj peyi Ayiti pa gen jistis, nèg la ta sipoze pran prizon pou jiska lanmò. Li ta sipoze pran prizon, pa ta sipoze lage, ta pou l peye sa l ap fè a, pou l ap mande padon kounye a, oo, pou si l ta kouche. Ey, tout lè w ta fè l ou pa t panse? Ou te sipoze panse lè w t ap fè l la. Panse anvan w reyaji. So guys, mwen fè avèk ti video sa, se opinyon pa m, sa vrèman fache, m vrèman enève avèk de sa ki pase an. Sa ki plis fè m mal, se akoz de vizaj ti pitit la ki parèt nan video a, ki pa t sipoze parèt, paske se li menm ki viktim, li pa t sipoze parèt. E sèl sa ki fè m vrèman tris, epi tou, papa, sa papa a fè a tou, li fè m mal tou, li pa t sipoze fè l, nou tout la gen papa tou. So, kon m di nou tout la gen papa. On papa fè yon bagay konsa, se bon papa li ye. So, guys, mwen fè avèk ti video a, m di nou mèsi anpil, pa bliye pataje video sa, epi tou abone avèk chanèl mwen an, epi tou kite yon kòmantè kisa w panse, epi tou like video a.